Bonjou, bonswa zanmi entènot mwen yo, sa pral depan de lè ke wap gade videyo sa. Avan menm nou kòmanse baw detay sou sa ke nou pral pale jodi a, nap mandew yon gran sèvis pou abòne ak chanèl la si w potko fè sa, pataje, kite yon kòmantè pou kapab ba nou opinyon de tout sa ke nou pral debat jodi a. Deja ankò map di yon gran mèsi ak tout ansyen fanatik nou yo, ansyen abòne nou yo kap sipòte chanèl la depi 0 jiska kantite nou ye jodi a la sou chanèl Boss Family a. Nou konnen deja gen yon pakèt aktyalite kap domine peyi Dayiti ki se ke premye minis malad, Ansyen depite mouri, Yonyon vwayaje san viza, anpil bagay gen pou l pale. Sa ke m ap di nan peyi sa, èske nou menm pèp ayisyen nou pa koupab jan peyi a ap viv jounen jodi a? Èske ou menm pèp ayisyen, lè w ap vote, ou pa ta sipoze repanse a kiyès w ap bay vòt sa? Egzanp, ou pran ameriken ou fè l konfyans nan tout sa ke w ap fè, pandan ameriken li menm se avantaj pa l ke l ap defann. Pwojè ameriken genyen pou l fè w, se fè w disparèt sou zile sa. Egzanp, ou pran Tomazo, se la ke ameriken kòmanse ak gang 400 mawozo a. Paske yo gen avantaj pa yo y ap defann nan dlo lasous. Lè ke yo kòmanse defann, enben menm zam sa a yo te bay ti mesye sa yo, se fason pou yo kapab mete cho nan tout zòn plèn nan. Pou yo kapab bouche w, pou manje pa soti Sendomeng oken kote, antre nan lwès la. Yo kopere avèk gang yo toujou pou yo kapab bouche wout ki pou al nan gran sid, sidès la. De manyè aske pou grangou kapab fini avèk nou, pou nou kouri kite peyi nou, pou yo kapab jwenn sa pou yo fè, pou yo kapab kontinye fè l, pou yo pran avantaj pa yo. Pa gen yon Ameriken k ap defann nou. Pa gen yon Ameriken k ap defann nou ditou nan sa k ap fèt la. Daprè nou menm, yo pran Yonyon. Kè nou kontan. Wi, se yon bèl bagay, yo vini, yo pran Yonyon. Men sa demoutre ke nou pa gen otorite nan peyi nou an. Nou pa ka jije yon senp ti gang. Prezidan nou mouri nou pa ka jije koupab yo. Menm FBI k ap chache enfòmasyon ba ou yo, se menm yo menm nan ankò ki nan konplotaj. Poukisa yo pa kontinye ankèt la nan Repiblik Dominikèn, kote ke prezidan Luis Abinader te deja menase prezidan nou an deja pou kanal ke l t ap fè nan rivyè Masak? Pou l te bay pèp Nò a dlo pou l te wouze tè, pou l te jwenn jaden. Tout zam k ap soti Ozetazini, k ap antre nan peyi Dayiti, Etazini konnen byen. Yonyon sa ki al lotbò a, Ameriken ki sa l pral fè? Li pral poze Yonyon kesyon. L ap fin poze Yonyon kesyon, l ap vin konn tout moun ki te nan konfyolo a Yonyon yo, epi moun sa yo, li pral itilize yo kòm bayonèt li pou l kapab jwenn plis avantaj ke l gen bezwen. Egzanp, Ariel Henry, non l site nan dosye, li pral pran Ariel Henry, li pral di gade, m bezwen Mòn Sen Nikola, si w pa siyen yon dekrè pou ban m Mòn Sen Nikola, monchè, w ap pran prizon a pèpetite. Li pral di Michel Martelly, si w pa ban m tèl bagay, tèl jan fè tèl mannyè, w ap pran prizon a pèpetite. Moun nan tande prizon a pèpetite, l ap pèdi byen l. L ap sèvi blan yon mayonèt. Sa vle di blan ap vin, l ap vin tounen yon ti tèl tankou ti tonton ki gen fil la, kòman yo konn rele yo a, pou l kapab pran sa l gen bezwen. Pa bliye, Ayiti ap pèsekite depi lè Ameriken bezwen Mòn Sen Nikola pou l atake Kiba. Ayiti ap pèsekite depi lè yo bezwen pran Ilavach. Ayiti ap pèsekite depi lè yo bezwen pran dlo Titanyen. Ayiti ap pèsekite depi lè yo bezwen pran Letan Anous. Se pa jodi a y ap pèsekite nou. Yo prèske bout avèk pwojè ke yo genyen an. Se simen laterè, jan yo te konn fè Rwanda, jan yo te konn fè Nijerya, jan yo te konn fè Kamewoun goumen antre yo, jan y ap fè Mali ap goumen, Lafrans ap fè Mali goumen antre yo. Enben, se menm sa y ap fè nan peyi Dayiti la. Pèp ayisyen, kale je nou, kale je nou, chache yon lidè ki pa an favè an ameriken pou nou kapab vote. Si nou pa chache yon lidè ki pa an favè ameriken pou nou vote, n al vote yon lidè ki ameriken kore, nou deja pran nan menm po bannann nan. Alò bouch mwen pou m pale, bouda m pou lapolis. Mwen menm mwen pa la pou m bay nouvèl, mwen la pou m di estrateji ameriken genyen pou l disparèt nou sou ti bout tè sa. Li pral, l ap pouse dominiken pran tè w la ti bout pa ti bout. Yo pran Karisal, yo pran yon bò, yo pran rive Kachiman, yo pran Jimani, yo koupe l rive nan tèt mòn nan. Y ap rantre sou ou, yo tou bay yo, kou gon gè deklannche, yo tou anvayi w. Yo desann drapo w, ou disparèt. Amerik, Dominiken deja pou Ameriken, Ayiti ap tou pou Ameriken. Si nou pa ka parèt, n ap disparèt. Gang yo poze, bandi yo poze, paske lè Ayiti disparèt la, se nou tout k ap nan cho.